M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Paske Bib la fè nou konnen pa gen moun nwa, pa gen moun blan. Men gen anpil pastè, gen anpil predikatè e ki pa vle pale de bagay sa a, de jan Jezi te ye, ki koulè l te ye, ditou, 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 yo pa vle pale de li. Paske prèske tout legliz sa yo se mason ki fonde yo. Se menm Satan ki ap sèvi, e Satan pa vle verite sa a sòti. Ki verite l ye? Lè w al nan Jenès, chapit 2, vès 7, li sa pou w tande sa Bondye di. Lè sa a, Seyè a, Bondye a, pran pousyè tè, li fè yon nonm, li soufle nan twou nen nonm lan pou l ba li lavi, epi nonm lan vin vivan. Sa Bondye te pran pou l fè lòm? Yon pousyè tè. Ki koulè tè a, sè m? Tè a mawon. Enben, si tè a mawon, Adan se yon òm mawon l te ye. So, sa vle di ke tout moun ki te sot nan Adan te mawon. Wi. So, kote bagay moun nwa, moun blan sa a sòti? Se pa t yon bagay ke Bondye te kreye. Non, pou mwen menm, pou mwen menm, si yo di moun nwa, moun blan, mwen menm nan sans gen de lè m di moun nwa, moun blan, men m konnen ke se pa sa, men pou di, yon moun mawon, ou konprann? So, mwen gen enpresyon nan sans sa yo di, y ap di moun nan blan, men m pa kwè gen moun blan, gen moun nwa, li pa fè sans. Enben, se yon bagay yo enjekte lan ou menm ki fè w vin kwè konsa, paske sistèm nan pral fonksyone ke moun nwa a pi enferyè ke moun blan. Oh, se pa nan sans sa l ye? Non, se pa nan sans sa l ye. Se pou yo ka fè w konnen ke w enferyè? Wi, paske moun mawon an pi siperyè ke moun ki mawon klè a. Ok. Ou ta ka di moun yo rele nwa a pi siperyè ke moun yo rele blan an. Paske moun mawon fonse a, w ap jwenn li gen melanin nan po l. Melanin nan, lò ke solèy la tonbe sou yon moun koulè mawon, w ap wè yon lwil sot nan kò l, e lwil sa a, li pral ba l vitamin D poutèt melanin li genyen. Men si solèy sa a tonbe sou yon moun ki mawon klè, sa yo rele blan an, li menm, l ap devlope kansè, paske l pa gen sifizan melanin nan kò l pou l ka devlope vitamin D. So ou wè menm solèy la moutre w an reyalite moun mawon fonse a te la anvan moun mawon klè a. Men ou gen dwa wè de moun mawon fonse fè yon albinòs, men de albinòs pa ka fè yon moun mawon non. Ou wè? Paske jan ke bagay la ekri, gen yon lè ke sa te rive vrèman vre. Menm jan ke gen yon lè, se yon sèl lang ki te pale sou tè a. Se Bondye ki te desann ki te bay moun plizyè lang pou yo pale. Menm jan tou, se yon sèl koulè moun ki te gen sou tè a, se mawon. Men, lè ke Ezaou avèk Jakòb pral fèt, se lè sa a gen yon diferan koulè ki antre lan mond lan. Ou pral li lan Jenès 25, 25 a 26. Ou pral wè ke Ezaou se premye moun wouj ki fèt. Se sa k fè moun ki klè a, oswa sa yo rele blan an, ou wè nou menm lan peyi nou, nou rele yo timoun wouj. Ou wè bò isi ann Amerika, nou rele yo redneck, nou rele yo kou wouj. Men se Bondye ki te kite sa rive. Li l pou m tande. Premye ki te fèt la te tou wouj. Li te kouvri ak pwal sou tout kò l. Se poutèt sa yo te rele l Ezaou. Lè dezyèm lan te fèt, men li te kenbe Ezaou nan talon pye l. Se poutèt sa yo rele l Jakòb. Izarak te gen 60 tan sou tèt li lè yo te fèt. Ou wè sa? Kounye a, ou wè youn te fèt wouj, lòt la te ret mawon. Wouj sa a, se yon moun ki fèt klè, tankou yon mawon klè. Kounye a, m pral montre w poukisa sistèm nan vin chanje, vin fè ke moun mawon fonse a avèk moun mawon klè a, yo vin fè yon diferans nan sistèm nan, yo vin rele yo nwa e blan. Lan Women, ou pral li pou mwen, 9, 10 a 13. Se poutèt sa, Satan, mèt sistèm sa a, kreye bagay nwa e blan. gen lòt pawòl toujou pou nou di sou pwen sa a. Rebeka te fè de pitit gason pou yon sèl papa, Izarak, gran papa nou. Men, Bondye gen jan pa l pou l chwazi moun. Bondye pa chwazi yon moun paske moun lan fè anyen pou sa, men paske Bondye vle chwazi li. Enben, pou fè nou wè se konsa li chwazi, se konsa li toujou fè. Bondye pale ak Rebeka anvan menm timoun yo te fèt, anvan menm yo te fè anyen, ni an byen, ni an mal. Li di l konsa, pi gran an gen pou sèvi pi piti a. Dapre sa ki te ekri, Mwen renmen Jakòb, mwen rayi Ezaou. Wè, Bondye di, li renmen Jakòb, li rayi Ezaou. Depi anvan timoun yo fèt. Timoun yo te lan vant, wi, yo potko janm fè anyen, non. So, Bondye fè sa l vle. Men dèske Bondye renmen Jakòb, li rayi Ezaou, Satan li menm, tout sa Bondye renmen, li rayi. Satan rayi Jakòb, li menm li renmen Ezaou. Se lan sans sa a, mesye grèk yo te vin parèt a yon sistèm ke gen moun nwa, gen moun blan. Se moun mawon fonse a, yo rele nwa, moun mawon klè a, yo rele l blan. Se lan sans sa a kounye a, mesye grèk sa yo te fin di tout dye ki ret anlè a ki pa t tonbe a Satan, yo menm se blan yo ye. Tout dye ki te tonbe a Satan yo, se moun nwa yo ye. Se la a yo vin met bagay sa a lan panse w, pou yo ka kreye yon divizyon ant moun mawon fonse a moun mawon klè. Pou jis kounye a, tout aktivis nou yo, yo toujou ap di se moun nwa yo ye. Men menm mwen ta renmen nenpòt moun ki di se yon moun nwa l ye oswa se yon moun blan l ye, m ta renmen yo pran yon ponyen tè, met lan men yo, pran yon fèy papye blan, pran yon fèy papye nwa, met men yo lan mitan, ouvè men yo, gade tè a, epitou y ap wè ki koulè ke yo ye. Ann sispann bay tèt nou manti, paske si w panse w nwa lan sistèm nan, w ap panse ke w enferyè ke lòt moun ki lan sistèm nan. Men si w panse se mawon w ye, epitou yo se mawon klè, w ap gen siperyorite ke yo menm, paske w ap konnen melanin ki lan ou a, se li menm ke Bondye ba ou ki pou pwoteje w de tout sistèm sa yo. Men si w pa konn sa, w ap viv mizerab, paske sistèm sa a, li kont tout moun ki nwa, e l leve tout moun ki blan. W ap wè se yo t gen tout mwayen, se yo t gen tout edikasyon, se yo t gen tout lajan pou yo ka domine w, pou yo ka efase w sou tè a, paske se ou menm ki vrè pèp Bondye a. M ta swete ke nou wè menm jan ke m wè, pou m di ke si yon moun pa gen Lesentespri lan li, li gen dwa pa wè konsa. E m ap priye ke Bondye va padone moun sa a, dèske l pa wè konsa. Men m ap priye pou l ka jwenn tout verite sa yo, pou l ka pa santi ke l enferyè de okenn moun. Bondye pa t fè okenn moun enferyè. Bondye te fè nou tout bèl moun, ak kè kontan. Lè Bondye te fin fè Adan ak Èv, li te di tout bagay te bon. Se Satan ki vin met nan tèt nou, nan sistèm sa a, ke nou menm ki siperyè a, se nou menm ki enferyè. Antouka, Jezi se te yon nèg mawon fonse l te ye, li pa t yon bo tip, li te fèt nan pak yon bèt, li te leve Nazarèt, kote k te pi mal la. Men nou wè alafen, se li menm Bondye leve anlè ki pou chita adwat li. So, si w ta lan yon kondisyon konsa, pa pran sa lan sans ke Bondye pa avè w. Okontrè, Bondye ka leve w, li fè w chita adwat Jezikri. Ke Bondye beni nou wi. Sè m, èske w te resevwa mesaj la jodi a? Wi, wi, mèsi. Bon bagay, bon bagay. Nou ap bay Jezi glwa? Amèn. Enben, an nou di amèn. Amèn. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.